E ou menm pou w manje anpil konsa? Salut tout moun, kòman nou ye? Se zanmi pa w Manon. Jodi an mwen kontan retwouve w nan videyo sa. Videyo jodi an se yon prank. M pral eseye fè sou ti frè m nan ki la. M ap eseye fè prank lan sou li, m pa konn si l ap pase. E nou apèn fèk fin manje la. M pral rele l vin chita kote m nan la pou m di l ke li manje twòp. M pral di l sa l manje, m pral di l li manje anpil. M ap wè kòman l ap reyaji. E deja m ap swete w bòn ane, bòn ane, bonne et heureuse année 2019. Mwen swete ke ane sa a swa yon ane ki fructueuse pou tout moun k ap swiv mwen yo. M swete ke ane sa pote anpil siksè lakay ou sur le plan économique, sur le plan mental, physique, m pa konnen, ke ane sa pote anpil siksè nan lavi nou, e moun ki te gen espri negatif yo chanje an pozitif, e pozitif yo fè plis efò pou toujou rete pozitif. Deja, m swete nou siksè nan tout sa n ap fè. Timoun, jan mwen di nou an, se konsa prank lan pral dewoule. M pa konnen kòman l pral reyaji, men m ap fè prank lan sou li. Èske m ap parèt nan videyo sa? M pral fè l chita yon fason pou l pa konprann, paske si m pral di sa li ka petèt sispèk se yon prank. M pral fè l chita, m pa konn kote l ap chita. Men m ap di l li manje twòp. Ok, ann swiv ansanm avè m kòman prank lan pral pase. Li pa yon moun ki brit, m pa kwè li pral gen yon reyaksyon ki brital, men m ap fè sou li kanmenm pou m wè kòman li pral reyaji. Happy New Year tout moun, mwen renmen nou tout. Ann swiv ansanm avè m kòman sa pral dewoule. À tout à l'heure. Gen moun yo manje anpil. Yo manje anpil, yo pa ka gra. Nan manje yon pakèt manje, l pa gwo. Ka fè sa? Kò a, e donk kò a pa, kò l ki fè sa? Kò l, kòman kò l la? E manje k fè moun gwo, moun nan kè l mèt kontan. L ap manje, l pa janm gwo non. Kò l gendwa pa absòbe, ay, kòmsi grès, kalori ase, kòmsi pou l ta vin obèz. Yon moun lè ta spò l fè, l byen manje, l ta sipoze gra. Tankou mwen menm, kote m ap gra? Si m manje, m ap gwo. Si m manje, m ap gwo. Si m manje menm jan avè w, m gwo wi. Ou manje anpil wi. Manje anpil, Sonson. Hein? Ou pa manje anpil. Ou se bòl manje sa ou manje ou tou pa. Okontrè, m te ka manje plis. Bon, m te di w al pran ankò, ou pa t ale. Non, nan sans m di w m te ka manje plis la. Defwa, depi manje a nan asyèt mwen, m manje l. Men apre sa, m gen dwa pa janm manje yon lòt kounya non. Mwen menm konsa, men kòmsi li ka nan asyèt la, kòmsi si l te gentan nan asyèt mwen, m ap manje l. Wi. Men si e pou pran m al pran ankò, m pa ka manje. Rony k ap rele mwen. Antouka, si m manje menm jan avè w, m t ap gwo. Pa vre? E goute w ap goute mwen. Mwen m santi m pa manje la. Mwen m santi m pa manje la. Ou kisa? M santi m pa manje. Ou santi w pa manje? Kòmsi lè m di m santi m pa manje a, vle di manje m manje. Ki kontante m yo twò piti. Kòman sa? Ta sipoze manje plis. E mwen menm? Ebyen e mwen menm menm? M santi m ta sipoze manje plis. M ta sipoze manje plis. La si mwen mwen ka manje, m t ap gentan fè yon gwo fanm. W gade manje. Defwa m grangou, m gade manje, m santi m ta sèlman pran m voye l bò lari a. M pa wè kote l pral pase pou l tonbe antre anndan vant mwen. E ou menm pou w manje anpil konsa? Hein? A ou pa di anyen. Epi pou ou menm pou w manje anpil konsa? Hein? On prank wi. Ou gentan wè, ou pa t wè Sousoun. Depi lè flash la limen an. Ap di m on flash. Men si m mande w se limen limen fò konsa. E pa vre, ou pa t wè Sonsonn. Ou pa t wè bon ou te wè e pou mare konsa. Hein, ou wè e pou. Nan kè w sa w di? Nou pran prank la. Hein? Yo gen kesyon ap poze w. Yo gen kesyon ap poze w. Kiyès sa yo? Lè yo fin wè m. Antouka, antouka m swete ke nou enjoy ti prank sa. Menm si misye di m li te wè ka. Ou pa t wè okenn kamera, Sonson? Depi lè flash la limen an m dòmi. Ou pa t wè? Gade l konsa ou plat kò w atè a chita atè a. M kite w ali manje anpil, men li genlè sispèk. Oh oh, e pa pantalon li ye? E pa lakay ou ye w ap di m konsa pa pare pou ti pantalon. Misye wont pa janm kouche m di l li manje anpil la. Li yon jan wont. Nan kò sa w di zòn. Moun pa ka pa manje anpil. Eh? Tout moun manje men di vant. Ou kòman manje anpil la? Pa gen okenn moun ki manje anpil non. Tout moun manje men jou ka manje. Ou ka wè l anpil pou li menm li pa anyen. M pa ka di l anpil. Wouyy! Antouka timoun nou wè kote m kouche m fè yon ti prank pou nou. M swete ke nou te enjoy ti prank sa. Ban m yon like si w te renmen li. Misye yon moun ki poze l ye. Jan nou wè l la e konsa l ye. Chak m panse ke m pral fè yon bon prank sou li, li p ap reyaji yon fason pou fè nou griyen dan nou. M swete nou te enjoy li. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo.